kriye lonè. Mwen tande w reponn respè. Se mwen menm ankò, Sarafina ki antre nan lakou lakay ou avèk yon nouvo kont spesyalman pou ou. Fwa sa a, Ti Zèklè pral aprann yon gwo leson. Ti Zèklè gon gran kouzin li ki toujou vin wè l chak mwa. Chak mwa, paske li yon ti jan abite lwen. Chak fwa kouzin nan vini, li toujou fè l kado 5 dola. Sa vle di depi l vini, Ti Zèklè gentan konnen l gon 5 dola k ap tann li. Ebyen, kouzin nan vini mwa sa a, lè l vini, premye kote l ale se nan chanm Ti Zèklè pou l ka salye Ti Zèklè. Pale, pale, pale. Kounye a, kouzin nan di, bon, Ti Zèklè, mwen pral salye matant mwen avèk tonton m, m ap tounen vin jwenn ou. Li kite valiz li sou kabann Ti Zèklè a. Pandan Ti Zèklè ap leve sou kabann nan, li gade anndan valiz lan, li wè yon biyè 20 dola nan valiz lan. Ti Zèklè gad agoch, li gad adwat, li di, bon, m ap pran l, kòm kouzin mwen chak fwa l vini, l toujou ban m kòb. Te m pran l. Li pran biyè 20 dola a. Nan pita, Ti Zèklè al nan boutik ki anba bò lari an, l achte bonbon, l achte sirèt, l achte ti machin, anfen li fè tèt li plezi. Kèlke jou poko pase, kouzin nan rele nan telefòn. Li di, Ti Zèklè, dènye fwa lè m te vin lakay ou an, mwen te kite valiz mwen sou kabann ou. Èske pa aza ou te pran lajan nan valiz mwen? Ti Zèklè di, Wi kouzin, m te wè yon biyè 20 dola, mwen te pran l. Men mwen pran l, se paske m konnen ou toujou ban m kòb. Kouzin nan di, Non Ti Zèklè, sa pa mache konsa. Se mwen k toujou ba ou, ou pa janm konn fè bagay konsa. Wi kouzin, sa w di a se vre wi, bon m mande w padon, m p ap fè sa ankò. Kouzin nan di non, bagay yo pa osi fasil. Kouzin nan di bon, pou m ka fè w konprann ke sa w fè a li pa bon, e li mal, m pral fè plizyè mwa mwen p ap fè w kado 5 dola ankò. Ti Zèklè, ki se yon bon entelijan, ki aprann matematik lekòl, li kalkile pou l wè konbyen 5 dola ki genyen nan yon 20 dola. Li kalkile, li fè miltiplikasyon pa 5. 5, 10, 15, 20. Donk gen 4 5 dola nan yon 20 dola. Donk li di, enben, pandan 4 mwa, mwen p ap jwenn 5 dola. Kouzin nan di, non, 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 non. Mwen di w mwen pral fè plizyè mwa, mwen p ap fè w kado 5 dola. Lè m anvi fè w kado an, m a fè w kado 5 dola. Ti Zèklè di, ebyen oke. Konbyen mwa pase, Ti Zèklè vin di manman l konsa, manman m pa kontan. Chak mwa kouzin mwen toujou vini, li toujou fè m kado 5 dola. M gen plizyè mwa la depi kouzin mwen, lè l vini li pa fè m kado 5 dola. Manman an di l konsa, èske w konn poukisa kouzin ou aji konsa? Li di wi, paske m te pran yon biyè 20 dola nan valiz li, li pa t kontan, li di l ap fè plizyè mwa li p ap ban m kòb la ankò. Men manman, nan yon 20 dola, gen 4 5 dola, li ta fè 4 mwa l pa ban m 5 dola? Nou pral sou 6, 7 mwa wi manman. Manman an di, enben vwala, kounye a w aprann. Lè ou poze yon jès, jès sa a toujou gen konsekans dèyè l. Ou wè sa w fè an, li rele yon dèt. Yon dèt, se lè ou dwe yon moun. Ou dwe kouzin ou, kouzin ou ap aranje l pou l touche nan men w. Se sa yo rele dèt lan. Donk, lè w poze yon aksyon, toujou gen yon konsekans aprè l. Anvan pou w fè yon bagay, toujou reflechi pou w wè ki kote sa pral mennen epi ki repèkisyon sa pral genyen sou lavi w. Ti Zèklè di, si m te janm konnen 20 dola sa m te pran an, m t ap fè plizyè mwa san m pa jwenn 5 dola m nan, m pa t ap janm manyen l. Manman di, vwala, sa vle di w aprann leson w. Kounye a, ou konn sa yo rele dèt. Ou konn sa yo rele dèt, kounye a w p ap janm fè sa ankò. E ou menm, kisa w pi konprann nan kont sa a? Kisa ki pi enpòtan pou w kenbe nan tèt ou? Se ke lè ou poze yon jès, oubyen lè ou di yon mo avèk bouch ou, toujou reflechi, ou gen tèt, ou entelijan, m konnen ou entelijan. Toujou reflechi pou panse ki kote sa pral mennen, kijan sa pral aji sou lòt moun ki alantou yo. Kounye a la, kouzin Ti Zèklè an vin pa gen anvi ba l 5 dola ankò. Li p ap janm kite valiz li ankò nan chanm Ti Zèklè. Ti Zèklè li menm ki te konn jwenn 5 dola chak mwa, ki te konn fè tèt li plezi, gen konbyen mwa la depi l pa jwenn 5 dola? Donk, èske w wè kisa yon senp jès mennen? Donk, toujou reflechi. A lè w pral poze yon jès, ki aksyon sa ap mennen dèyè?